konnen, mwen se Esaü César, m se jounalis. Dabò, se nan kad yon emisyon ke se sa nou vle, Roody Sanon e ap ki al bat pou antre nan yon bif avèk nou. E genyen tip sa ki bò kote m nan la, e se ti fanmi mwen, e ki toujou avèk mwen, ok, li avèk mwen e Kafou, sot Kafou avèk mwen depi 2020, nou antre isi vin Petyonvil, paske nou konnen akoz de gè ki genyen lòt bò a, goumen, bagay sa yo, bay bandi, donk mwen fè misye, m tou antre a misye vin Kafou, an vin Petyonvil, donk se tout moun konn, nou tout konn wè misye ansanm avè m, m ale tout kote nan dcpj, lapolis, tout kote avèk mwen, avèk misye. Donk moto a m bay misye moto a pou l travay, moto a m konn woule moto a pou kont mwen oubyen m bay misye woule moto a pou l kondwi m, mennen m kote m prale. Donk kisa k rive se ke yo prezante misye kòm, Roody prezante misye, selon enfòmasyon li di li genyen, kòm on bandi. Bandi, e si misye bandi mwen m bandi tou. Paske misye toujou avèk mwen. Ok, kòm yo di w la ou ka avèk pitit ou, ou pa konn si l enplike nan yon seri bagay, men a ma konesans m pa konnen misye ta enplike nan yon seri de radòt paske mwen menm jan m jere misye, jan m fonksyone a misye, m sèvi a misye tankou pitit mwen. Donk misye se Davidson César, mwen se Esaü César. E kòb la e kòb se Esaü César l ye, mwen ta al touche l nan bank Center a pou m te fè yon transfè pou m voye ba li. Pou m te fè yon transfè, m te voye ba li paske li pa t isi, li te Bahamas a madanm li. Li voye m al touche kòb lan, e nan menm kòb sa tou, m te gen pou m peye lòt moun li dwe. Apre sa, m fè foto kòb la kòm prèv, m moutre l mwen touche kòb la pou m voye ba li. Apre lè m fin fè foto a, mwen pibliye l, m fè TikTok avè l, sa di on sans deche off. M lage sou TikTok, m fè videyo avè l. Men jounen jodi a ou di akize w kòm moun ki ta nan gang Krisla, e lajan sa yo se ta lajan kidnaping, sa w ka reponn sou sa? Mwen sot Kafou depi an 2020. Depi lè mesye Zay César travèse Petyonvil, m tou travèse tou. Mwen gen manman pitit mwen Kafou, e sa fè depi m desann, sa mwen jwenn, tankou sa mesye Zay ban mwen, avèk lè m fè taksi moto, mwen mete sou kòb ki nan men m, mwen konn desann, enben tou m voye ba li pa moncash pou li. Sa vle di ou konn pot kòb pou manman pitit ou sa? Wi. Ok. Men pou dosye demwazèl 16 an yo di ou konn ap asele, konn dèyè fè bagay avè l, de bagay konsa. Sa w ka di sou sa? Demwazèl 16 an an, bon anba la te, li te renmen m. Men a vle di, e jan l vin ap apwoche m ki fè m te wè l te renmen m. Sa l vin ap fè, epi mwen menm tou, mwen ap fè jwèt la avè l tou, li vin ap fè lòt jès, epi li te vin ap fè jalou, menm bagay la tou vin ap fè jalouzi, paske li konn ap bay manman pitit mwen an tripotay de lòt ti dam mwen renmen avè l la. E sa fè l vin fache, li pot mesye César plent pou mwen. Men ou konnen yon timoun 16 an ou pa gen konsantman, ou pa ka pale de renmen. Se apwòch li te konn ap fè m yo ki fè m wè li renmen m. Men n pa t gentan rive nan anyen? Non, m pa t gentan rive nan anyen. Menm bo m pa t konn bo avè l. Ok, kòman, kounye a kòman w konprann lè Roody Sanon afiche foto w kòm moun ki nan gang, kòman sa te rive sou ou maten an? Bon, pou m byen di, m potko okouran de sa. E pandan m lakay la, gon mesye bò lakay la ki rele m, ki montre m videyo a, epi m prepare m, m tou kouri, m vin nan radyo. Sinon, ki lòt demach ou konn? Donk nou sansib anpil pou non nou. E manyen prenon nou, pa manyen non nou. Paske non pa nou, nou konstwi non nou, non fanmi nou, nou gen respè pou li anpil. E alò kisa bagay la ye? Se ke pou nou fè yon istwa long vin pi kout. E nan mwa d'oktòb, mwen te ale Bahamas, e nan kad anivèsè mwen. Epi m te kite pou misye, oktòb 2025. Wi, oktòb 2025. Se te anivèsè mwen. Epi m te kite pou misye regle kèk bagay pou mwen. E gen de tranzaksyon, se misye m bay regle pou mwen. Il arrive que m voye misye al pran yon kòb nan men yon dam bòlèt, paske m konn jwe bòlèt anpil, m pa ba n manti. M se yon nèg ki jwe bòlèt anpil. Donk m konn pèdi, m konn genyen. Donk misye t al pran yon kòb nan men dam nan mwen. Men ou konnen jèn, kisa l fè? Li, il arrive que misye pran kòb la, avan l fè tranzaksyon an pou mwen, misye fè foto kòb la, misye fè videyo kòb la, li mete l sou lè rezo sosyo, li mete l sou TikTok, l ap fè chèlbè. Alò, men kòman, e misye ta gen pwoblèm avèk manman pitit li, epi, d'entrée de jeu, N ap fè jalouzi, epi fè yon ti dam mwen renmen avè l. Bon, koulye a la, e il arrive que misye. Paske li te gentan di l ap fè yon jan kanmenm kanmenm pou mete m deyò, e sa fè l pou L ap fè yon jan pou mete misye deyò lakay mwen, paske misye lakay mwen. Donk li di l ap fè yon jan pou l mete misye deyò lakay mwen. Epi li itilize bagay sa a, anplwaye tout foto, videyo sa yo, di ke misye nan gang. Donk, mwen menm, maten an, lè m tande Roody prezante foto misye, videyo misye, m di, o! Si misye nan gang, m nan gang tou, paske misye pa, m pa konnen misye, m pa konnen misye abite Kafou ankò, se Petyonvil l abite ansanm avè m. Donk, m te vle pote presizyon sa maten an la, pou ke nou egzakteman eksplike an lon e an laj kisa bagay la ye, e misye, m konnen misye toujou avèk mwen. M pa konnen misye enplike ni de prè ni de lwen nan kesyon bagay gang. Alò, Esaü, ou pote presizyon pou sa ki gen a wè avèk misye, ki Roody prezante kòm moun ki ta nan gang. Men ou menm tou, Roody sible w kòm moun ki gen bon relasyon avèk chèf gang nan komin Kafou. Ou pote presizyon pou misye, ou pa pote l pou ou? Alò, mèsi. Sa se pa premye fwa. Dayè, nou raple nou, Pierre Espérance te di ke mwen gen de bon rapò, mwen nan gang Viv Ansanm. Kisa m te fè lè sa? Nou te temwen, mwen kouri ale dcpj, m al mande yon sètifika de polis pou konnen, paske depi w nan gang, ou pa ka gen sètifika de polis. Paske, mwen menm, lè Pierre Espérance di mwen nan gang Viv Ansanm, m ale dcpj, m di dcpj, kòm Pierre Espérance di ke selon rapò dankèt li, selon tout ankèt ke l genyen, ke l mennen o nivo de la dcpj, Esaü César nan gang Viv Ansanm avèk Kris la. M di mwen menm, enben, montre m egzakteman ki lyen m genyen. Se dcpj ki ka montre aklè gen yon inite ki rele bac, Bureau des Affaires Criminelles, anndan dcpj. M di, montre m egzakteman kote m lyen m avèk gang nan. Depi nou jwenn men telefòn mwen, depi nou jwenn ke m ta enplike nan gang avèk nèg Viv Ansanm yo, enben, tou mare m, mare m kou krab. Mwen fè sètifika de polis, yo fè sètifika de polis, aprè 2 jou yo ban mwen ni, epi yo di mesye sa yo pa konnen ke yo gen anyen kont mwen nan kesyon bagay gang. Mwen retounen, m al fè konferans avèk Mèt Caleb. Epi mwen some Pierre Espérance. Donk se pa yon dosye ki nouvo. La kesyon de bagay Esaü César e gen enplikasyon nan gang, la tout moun konnen egzakteman ki vi m ap mennen, ki vi m ap mennen, ok, ki vi m ap mennen, e ki jan nèg yo te mande pou te kidnape m. Nou raple nou, mwen menm, Guerrier Dieuseul, Johnny Ferdinand, Louko Désir, ki pral fè ke Louko Désir jodi a la twouve l Etazini, nan mawon. Donk, pou yon nèg nan gang, l ap fasil pou yon moun konprann kiyès ki nan gang, kiyès ki pa nan gang. Wi, e nan kad dosye sa, Esaü, nou wè. Ti kanè a, Esaü César, lè nou konsidere. Non, nou poko ap pran ti kanè a, nou pran lòt bagay. Esaü, nan kad dosye sa, nou remake maten an tou, e Roody Sanon pale de yon jèn fi de 16 an, e eleman sa, li ta ap fè asèlman sou li, e ou menm, dosye sa te rive devan w. Pale nou anpe non de dosye sa, sa w konnen de demwazèl la. Bagay sa vin kreye yon gwo bif ant, ann di yon gwo pawòl anpil ant mwen menm avèk manman pitit mwen nan kay la. Bagay sa te kreye yon pakèt pwoblèm, pale anpil. Men se menm kesyon de jalouzi sa, paske manman pitit misye a, byen a manman pitit mwen an, pou li al ap fè yon jan pou l fè misye deyò. Men nan kounye a la, bagay sa a l ap pale a, mwen te mete misye kanpe, m di misye, evite demwazèl la ki lakay mwen, se sou kont mwen, avèk dam nan, evite demwazèl la pou demwazèl la evite misye. M te fini a bagay sa, pa t janm gen bagay kòmsi jan y ap pale, bon si misye ta pèmèt li ta vyole tifi a, ou panse ke m t ap kenbe misye? Tip de moun tankou m kòmsi misye ta fè yon aksyon konsa? M t ap pèmèt ke misye, m t ap fout misye deyò. Ok? M t ap mete l deyò oubyen m pote l bay lapolis. Paske pa bliye non, m se yon polisye avan tou. Donk sa vle di ke m pa ka aksepte yon bagay nan nivo sa. M gen pitit fi mesye. Pitit fi, m gen yon pitit fi. M gen 3 pitit fi. Pou m ta aksepte yon nèg ap vyole yon timoun lakay mwen, timoun ki abite lakay mwen? Non. Natirèlman, e pandan mwen menm m ap fè diskisyon sou dosye a, epi m ap anrejistre voice kote m ap anrejistre diskisyon mwen menm misye avèk, e m ap mete chak moun nan wòl yo. Epi mwen voye voice la, mwen voye voice la bay ki de dwa, ki se manman pitit mwen, pou kapab montre aklè nou eseye jere kesyon an. Jodi a la, se yon moun ka itilize voice la sou yon baz kèlkonk. M pa konnen. Sa vle di se ou ki te anrejistre tèt ou? Wi. Se mwen ki te anrejistre tèt mwen pou m te voye, pou m te fè madam nan, paske madam nan pa t Ayiti. Kòmsi diskisyon ap fèt ant mwen menm, misye, avèk demwazèl la, avèk lòt moun ki nan kay la, n ap eseye met chak moun nan wòl yo. Misye avanse kòm tèz, tifi a konn sesi, konn sela. Tifi a di misye li menm, youn ap akize lòt. Epi kounye a la mwen m mete lè pwen sou lè i. M di, misye rete nan wòl ou, tifi rete nan wòl ou. Yon bagay kòmsi bagay nyezri. Pa t janm, mwen menm m pa t janm konnen te gen vyòl. Ou pa di tèt ou kòman voice sa fè pran lari pou l ta rive nan men Roody Sanon pou l atake w avè l menm? Konbyen manman pitit ou te voye ba l? Bon, m pa konnen ki lyen, ki bagay ki egziste. M pa konnen, men lesansyèl se ke se yon moun pwòch nou ki fè dezòd la. Ok, se yon moun pwòch nou ki fè dezòd la. E ke mwen pa gen pwoblèm, paske pa t gen anyen de serye nan voice la. Nou tande voice la. Kisa n te wè de serye ladan l? Se mwen k ap anrejistre tèt mwen, pa vre? Si m ap anrejistre tèt mwen, m pa kwè gen bagay dwòl nan voice la. Ok? Ok, ba nou pran vèsyon.